Kòman nou ye, kòman nou ye? Se Lidè Adrien k avèk nou la. Donk, nou pral montre w yon chanjman, de twa update, mizajou ki fèt nan sistèm afilyasyon platfòm exchange sa ki se MetaX la. Nou pral montre w kijan ke w kapab ganye komisyon, etc. nan MetaX. E answit, ki chanjman ki genyen e kijan kritè yo ye nan moman sa. Nou pral nan Mine, epi nou pral jis montre w. Ok, nou pral nan mesaj. E sa se, w ap wè moun ki trade, yo ba w rewards. Menm si se pa anyen vrèman vre ke ou resevwa. Men moun sa k trade pou 100 an, gade, 1 santim mwen jwenn. Ou wè li? Donk, menm si se pa anyen ke ou resevwa, men, il vaut la peine. Paske petit à petit, l'oiseau fait son nid. Ok? Donk, an tou, men kisa m resevwa. M resevwa 177 dola an tou. Ke ekip la gen moun sa yo ladan. Men bon, sa k pi enteresan, m pral montre nou li. Ou wè la, mwen kite VIP 1, mwen kite VIP 2, kounye a m ap travay pou VIP 3. Mentenan, nan nouvèl, nan ansyen lwa yo, m te VIP 3, m te, kounye a e VIP 4 ke m ta prale. Men nan nouvo lwa yo, yo tounen m dèyè. Donk se kounye a m ap goumen pou 3. Kijan ke l ye? Nan VIP 3, w ap genyen pou w kapab gen moun ou menm a ekip ou dwe trade pou 16 000 dola. Ok? Wè la, m a 4600 konbyen, sa vle di m poko menm, menm 6000 m poko genyen. Epi, fò w genyen 3 VIP 1 nan ekip ou a. Wè li? Pa nan ekip ou a non, 3 VIP 1, m kwè ki kole avèk ou. Donk, fò ekip ou a trade pou 16 000, epi fò w gen 3 VIP 1 ki kole avèk ou. Pou w pase VIP 4, fò w gen 3 VIP 2 ki kole avèk ou. Ok? Lè fini, fò ekip ou menm a ekip ou a nou trade pou 48 000 dola. Ok? 3 VIP 2. Pou pase VIP 4, fò w genyen 3 VIP 2 ki kole avèk ou, epi fò w trade pou 48 000 ou menm a ekip ou a. Pou VIP 5, fò w trade pou 118 000 dola ou menm a ekip ou a, epi fò w gen 3 VIP 3. Ak mwen menm la, se yon VIP 3 ke m gen. Sa vle di, lè m rive la, VIP ap manke m, epi bagay sa ap manke m tou. Lajan ap manke m. Ok? Pou rive VIP 6, ebyen w ap bezwen 3 VIP 4, epi fò ekip la trade pou 258 000 dola. Ok? E l ap resevwa yon komisyon 0,48% sou chak moun ki dirèk li. Pou VIP 7 li menm, il faut ke w kapab trade pou demi milyon dola, 508 000 dola, epi fò w genyen 3 VIP 5 ki kole avè w. Pou VIP 8, fò w gen 3 VIP 6, epi 9, prèske 1 milyon dola ki trade ou menm a ekip ou. Epi dènye level la, level malè a, konprann, depi w fin rive VIP sa, ou chita anlè la, fò w gen 1 500 558, 1 558 moun ki kòb ki trade antre ou menm avèk ekip ou. Lè fini tou, il faut ke w kapab genyen 3 VIP 7 ki kole avè w. E plis ankò, w ap resevwa yon komisyon de 1,01. Konprann? Donk sou jenerasyon, jenerasyon k ap vini w ap resevwa l. Donk se konsa kesyon VIP yo ye la. Lè pousantaj yo desann, VIP 1 se 0.10, VIP 2 se 0.13, VIP 3 0.18, 4 0.25, 5 0.35, 6 0.48, 7 0.63, 8 0.81 pousan, epi 9 1.01 pousan. Ok? Se konsa yo ye. M swete ke, pase nou wè m la, m pa go VIP. Sa se dènye vèsyon MetaX k soti a jodi a. M pa go VIP e VIP 2 m ye. Yo tounen m dèyè paske gen lòt kritè ke ou dwe VIP. Ok les enfants. Donk se te zanmi nou, zanmi MetaX nou, Adrien.